La nou ka wè e kijan n ap fè pwosedi a. E chay sa yo la nou fèk pran yo, se pou n al mete nan depo pou fen mwa sa. E pou vwayaj fen mwa sa. N ap di tout moun ki gen chay lakay yo, rele nou pou nou pase pran yo. E pandan nou gon vwayaj ki ale, nou tou kòmanse chaje la menm. Nou pa vle moun panse se lè bato a rive, sof si n ap tann menm bato sa. Chak lendi nou ka voye yon kontenè ale depi l plen. E n ap mande tout moun ki gen chay lakay yo, rele nou, se konsa nou fè l. Nou pase pran chay la lakay ou, n al mete l nan depo, e apre sa, nou chaje l, nou voye l ale. E nou gen jeneral sa Junior, ki ban nou tout chay yo. Junior, vin non papa. Se ou k bay chay yo, e bay kijan pwosedi a fasil. E pou rele pou ban nou chay sa yo. Pale non, ou pa bezwen pè monchè. Yes, se Junior Maxi, m se yon homme d'affaires. Nou fèk kòmanse nan biznis la, bon, n ap pwolonje. Epi, bon, mwen te kwè ki nan kontenè a, se mwen ki gen pi fò chay. Men ok, anfòm, n ap bouje.